Konbyen moun ki konn tande m deja? Ebyen, si nou konn tande m, m kwè nou konn beni tou. Ebyen, si toutfwa nou renmen tande m, m pa t gen yon papa biyolojik ke m te leve avè l. M pa t gen yon lòt papa espirityèl ke mesye sa a nou pral fè fas aswè a. M souvan di, tout kote m rive, si m pa pè pou m pran yon mikwo, li pa ni manman, li pa ni papa. Paske m konn papa m mouri lè sa m te gen laj 11 an. Men se li menm ki ban mwen tout nosyon espirityèl. E m panse se pa mwen, kèlkeswa mesye sa yo ki t ap ba l mikwo an, yo t ap di plis. Ebyen, aswè a se yon onè e pou nou kapab sede mikwo an avèk Pastè Wilson e pou l kapab pale avèk nou. Pa aplodi l, men aplodi Sentespri ki nan lavi l la. E nou deklare ke Sentespri kapab itilize l pou l kapab pale avèk ou aswè a. Leza, ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. E aswè a, nou santi nou pa ta ka preche ankò. E pou travay Senyè e ap fè nan mond evanjelik lan e pa bò isi aswè a. E nou santi depi ke sekretè a t ap di byenveni avèk Lesentespri e pèp la te prezan e l te sipoze fè nou tout ale pandan ke mizisyen yo e t ap voye son li monte la. N ap remèsye nou e n ap di nou konnen travay la pa fasil pou nou, menm jan l pa fasil pou yon pastè oubyen yon lidè responsab, li pa fasil pou nou menm mizisyen yo tou pou nou kenbe, e sitou nan peyi n ap viv la. Men sa m ap di nou, nou konnen pa gen kote e yon moun ye pou Bondye pa beni w. Pran n oserye sa. Ret an relasyon avè l. E kòm sèvitè a deja di nou, e konnen legliz la, e se tankou yon kamyon k ap fè kot sa bon. E w ap tou jwenn chofè a sou machin nan, w ap tou jwenn pasaje yo, yo monte, yo desann. M pa t ap menm di kòman m rele, e m t ap nik antre nan mesaj ke mwen genyen pou m pote nan lè li ye a, men m oblije prezante m pase gen timoun ki konn tande ap di pastè, pastè, men yo pa konn kiyès. E non an se Barthelmy Jean Wilson, m se pastè legliz Assemblée de Jésus-Christ Jean 3:16. Dènyèman, m sonje m te di konsa deja, m marye, m gen 2 gason, plis on bann lòt ankò, si m t ap di pitit m yo kanpe, se tout ki t ap kanpe. Ke Bondye beni w! Mèsi komite a ki te fè chwa ansanm avèk legliz Jan 3:16. Mèsi avèk pastè a, mèsi avèk kò dyakona ki toujou mete yo pou yo pran nou. Mèsi avèk pèp la ki reyini an foul. E demen si Dye ve, vin reyini an foul paske e Jezi pap mouri ankò, li te deja mouri. Èske w la legliz? Ebyen, ki tèm, ki tèm ke legliz la trete pa bò isi a pou semèn nan? M manke tande, m manke. M manke tande. Hein, nou genlè pa te sa. Ki tèm n ap trete aswè a? Se sèl ti mouton Bondye a yo te touye a ki gen solisyon mond la nan men l. Yo kouri pran de vèsè nan Apokalips premye e nan Ezayi 53 vèsè 6 e vèsè 18 yo te pran nan Apokalips la. Men, nou p ap gen tan ret aksantye sou sa yo, paske vèsè yo li, nou tande yo, pinisyon, pwoblèm, peche nou te gen pou tonbe sou nou an, Jezi pran tout pou nou. E lane li menm li di, nou konn sa k pase? Mwen se premye, mwen se dènye, mwen pa gen li, mwen pa gen limit. Epi gade, si se sèl ti mouton Bondye a ki gen solisyon tout pwoblèm ke yo wè yo touye l. Si yo touye l, menm si mwen menm avè w n ap viv byen, nou filozòf, nou gen lajan, nou gen anpil byen, n ap mouri kanmenm. Ou pa konvèti pou pa mouri. Ou konvèti lè malfetè ta vle vin pran kò a pou l wè se zanj, se gwo zam ki kanpe ap veye l. Ebyen, Bib la di m, kote ke komite a, pa pwisans Sentespri a, ba yo bèl tèm sa ka fè aktyalite dan lemonn. Paske sitou nan peyi Dayiti, lè gen opozisyon, chak nèg di, mwen gen solisyon pwoblèm nan, oubyen mwen gen solisyon peyi a. Ebyen, ki sa k rive? Pou moman sa la, yo di se Lawousi ki gen solisyon. Yo di w se Etazini ki gen solisyon. Yo di w se Sendomeng. Tanto yo menm di w se Ayisyen ki gen solisyon an nan men. E pa vre? Aswè a yo vin di nou se sèl Jezi yo te touye a ki gen solisyon an nan men l. Epi gade! Liv Apokalips la li menm, se yon liv patikilyèman pwofetik. E lè l ap pale w de sa ki pral rive, nou ta sipoze kòmanse kouri. Moun ki konn li yo, moun ki konn yo konn li zetwal yo, moun ki konn yo se sèl kòk chante ki toujou ap mete ajenou devan yon nonm, ki toujou ap adore dlo, solèy, pye bwa. Si nou konn sa k pral rive, nou ta kouri antre anndan legliz. Paske w se filozòf ki fini lekòl, ou pa ka al di yon nèg ki pa konn li papa. Babankou w la twò lontan, w ap met ajenou devan yon nonm pot kòb ba li. Li di w se kòb li vin fè pou l achte tè ki te pou pitit li, pou l woule byen, ou menm kòb egare, w ap chita devan l. Ah, ou pa bèl. Bèl fanm tankou w, bon jènjan tankou w, nèg la pa konn li. Si l di a se yon bèt ki mòde l, ou menm w ap rele l papa. Lè zotrit bay li, w dèyè l. Tandiske ou menm kretyen w mare. Aswè a m gen 2 zam m bezwen pou nou kite. M bezwen dezameman wi dyak la. Pastè m bezwen dezameman. Fò n fè dezameman anndan legliz yo. Legliz ka mache. Se ògèy. Dezyèm zam nan se twòp ipokrit ki gen anndan legliz. Si pat gen ipokrit, lè mizisyen m yo ap sot la, pòch yo ta sipoze plen kòb. Yep, m ap fè yo gran nèg, m ap fè pastè a gran nèg. Bann ipokrit. Sitou pou relijyon n ap pale. Jodi a m di nou se Jezi ki gen solisyon an, se pa relijyon. Apokalips vle di revelasyon. Revelasyon. Nan kèk mo grèk, Apokalips, li konpòte lide de devwale, de dekouvri, pou l ka ekspoze kèk bagay. Kounye se tcheke m ap tcheke. Lè ale. Nan Nouvo Testaman an, li devwale kèk verite espirityèl, tèlke la manifestation des fils de Dieu. Jodi a ou ka anndan legliz, ou se kreyati de Dieu, men ou pa pitit Bondye. M vle pou pitit Bondye, pou an relasyon avèk papa w. Ou pa ka gen papa w pou pa an relasyon avè l. Bondye kreye w. Men kounye a l gon yon lòt bagay li vle w fè. Se aksepte l. Nan Women chapitre 8 vèsè 19 la pwèl. Lenkanasyon di Kris nan Lik chapitre 2 vèsè 32 nan pwèl. Ebyen, kounye a sa k pi la, se fiti aparisyon de glorieuse de Jésus-Christ. Se la nou ta pral kanpe avè w. Men malerezman, Bondye konnen pou ki. Gade frè ki bò kote w la, di Bondye konnen pou kisa. Bondye konnen pou kisa. Yes, nou pa bezwen konnen. Gade, 2 Tesalonisyen chapit premye vèsè 7, 1 Pyè premye vèsè 7, eksetera. Gade, Bib la di m. Bib la di m nan Ak chapitre 17 vèsè 30 a kontinye, li di gade, Bondye pa gade sou tan bagay pase yo, Bondye p ap gade sou mechanste nou, li p ap gade sou sa w te konn ap fè, li p ap gade sou jan w t ap viv, men se jodi a l konte. Ou mèt te konn vòlè vini, ou te lougawou vini. Èske nou konn sa l di a labib? Tan pase w yo, Bondye pa sonje yo. Tout sa tan inyoran ba yo konn ap fè yo. Predikatè a di m, tan inyorans yo, di l pito. Vye tan inyorans, moun konn ap di w pitit malerèz, men kiyès m ye jodi a? Gade enbesil, kiyès m ye jodi a? Lougawou, mwen kite lougawou pou deyò, kounye a m vin yon lòt moun. Bondye pa gade sou sa. Bondye pap gade sou sa. Hein? Gade, li di m nan nan Matye chapitre 24, nan vèsè 41, li di m, de moun va nan jaden an, youn prale, lòt la pre. Bon, bon, kisa m fè pou ou? Al travay m al travay nap chante gad on Bondye gad on Bondye li li gade li fè mirak li fè mèvèy li pa gen parèy epi nap sekle gade lè bagay la gen pou fèt gade moun ki te prepare a gade se ou ou pap wèl ou menm ou fè kòmanse ap pase mizè wap voye kout wou. De fanm va nan moulen an mesye. Youn prale, lòt la ap rete. Sa, sa, sa w konn sa m vle di nou an prezan la? Mwen di gade, si w pa prale, nou la avè m wi, si w pa prale pa jennen m. Nan moman la, madanm mesye kouche sou kabann yo, y ap dòmi, y ap pran plezi yo, y ap pale bèl ti koze, y ap rale mennen vini, gade, sa k te pare a prale, sa k pa pare a apre. M wè si mari w ap pran plezi l, mari ap pran ap chèche lòt fanm, ou menm ou nan goumen nan lari a, ou nan pran boutèy, ou menm ou pral wè wòch, m pral montre sè entèl ki se pa mari m li ye. W ap fè anpèt. Si l pa vle sèvi Bondye, di pa mare pye m, mwen m ap sèvi Bondye. De menm tou si e fanm nan k ap fè jalouzi, vire kò l, li pa vle vin legliz, li bliye gwoup dam nan, li bliye koral la, li bliye si se monitris, ou menm mesye a di, m ap avanse san ou, ki mele m. Bib la di mesye, e bis yo, bis yo va chaje. Pandan bis la chaje, se chofè a sèlman k te pare. Gade, pandan l ap desann do mawòt, epi chofè a ale. Kisa nou konnen ki pase? Bis la rete, bonjou agoch, bonjou adwat, bonjou a, li pa frape pyès machin. Pase lè sa a, tout moun gen jijman pa w. Machin nan pral mouri avèk ou menm ki pa t prepare. Men poukisa ou pa vle sèvi Bondye? Mezanmi, poukisa ou pa vle sèvi Bondye? Poukisa? Poukisa? Jezi, Jezi, Jezi tèlman gen solisyon an, li pap gade sou tan pase w yo. Hein? Gade byen non. Jezi pap gade sou tan pase w yo. Se jodi a. Frè m ak sè m yo, zanmi m yo, Se yon ti konesans mwen vin fè avèk nou pou lòt semèn oubyen lòt mwa oubyen lòt ane, m ap tounen, m ap fè yon ti konesans avèk nou. Tande! Jezi, nonm yo krisifye a, nonm yo bay kalòt la, nonm yo maltrete a pou mwen avè w, vle ou pa, l ap tounen. Moun ki mouri nan Kris yo, y ap resisite premyèman. Apre sa, nou menm ki vivan, nou pral ale, n ap monte, n ap monte, epi lachè ap rete. Lachè w ap mete bèl, bèl kitèks, w ap mete kale po a, w ap fè bèl koup, bèl koup, eskize, bèl koup, bèl kwafi a, l ap rete. Gade, se sa ki anndan an, Se li Bondye pral pran. Relijyon pa ka sove w. Ipokrit pa ka sove w. Ougan pa ka sove w. Pitit ki renmen an, li pa ka sove w. Se sèl Jezi ki gen so. Ke Bondye beni w.